Papa! Papa! Kote w ye la? M pati, m pati. Bòn nouvèl, papa. Vini, m gon bagay pou m di w. Bòn nouvèl, bòn nouvèl, radyo, e? On est krazèt, men. Wè, de zan m kontre, tande, wè. De zan m kontre. M rele w m di w yon bagay, ou pa menm konn sa m pral di w. Ki nouvèl? Konpè m voye 50 dola meriken ban mwen, wè. Ou pa ta fè m sa. Bon, ki nouvèl sa, papa? Konbyen lò chanje la ayisyen, wè. Li bay 900 dola, ou ban m 200 dola. Ou pa ka fè m bagay la, m pa konn si e bon. Jodi a m ap fout, m ap fout. Foutwaye nou, foutwaye nou, foutwaye nou, wè. Foutwaye nou. Gade ou wè m netwaye nou, ou konnen m pa konn ou, ou konn ki jan ki djab. M ap foutwaye nou, m ap fout wonfle w jodi a. Papa, m ap 900 dola, e konbyen, ou ban m 200 dola. Ah! Ou pa ta fè m sa, m ap fout. Ba moun nan te kòb la, la l ap non. Oh, sa k pase la la wi? Sa va pa menm. Pa wè kisa menm. Mwen menm, mwen m pa t konn leve timoun nan gran nivo sa yo. M pa t konn leve. Rat sa yo nèg pa m. Rat sa yo pi nèg pa m. Rat sa yo bay pwoblèm nou voye pou vye sa. W ap pike w, papa, pike w. Hein?